Sa bon. Wa, monchè. Manba sa bon. Konn ba yo. Ayiti manba sa soti? Non monchè, kliyan monchè. Chaje kliyan manba isit la wi men. Kliyan kisa yo rele? A vle di w se sèl nèg ki pap kite bay manti, pa vre? Sa w ap di la menm Joe? Sa bon, bon e nou k fè konplo a. E pa manje w ap manje? E nou k makèt anndan. Ou mèt kontinye manje. Ah monchè. Men yon sèl bagay. Willy, m garanti w aswè w pap dòmi lakay la pou w pa E frè m nan kache bagay la met anndan menm. Frè m nan kache bagay la. Ou wè sa k dwòl la? Kòm ou di se kliyan ou genyen. Kòm ou di se kliyan Ayiti ou genyen ki voye manba a pou ou tou fè voye youn pou ou. Ah monchè men. Pase aswè a Willy m di w m pap dòmi nan kay la san manba. Ni pen m nan manje a. Wa imajine w m sot benyen kounya, m te nan lari, m sot benyen m grangou m vini pou m manje pen m pa jwenn li m jwenn w ap manje. Poze nou John. Ah monchè men m pa renmen jan w ye a. Nan ki sans ou vle m poze w la? Nou k fè makèt la met anndan. Nou k fè makèt la met anndan. Manje men, manje men. Ou wè men, ou wè sa w fè a men. Eskize m. Ou wè sa w fè, ou wè travay ou men. Eskize m, m pale avè w non frè m, m pa pale avè yon sitwayen. Frè m eskize pou sa m fè an, sorry. Wa imajine w depi maten m nan lari, m vini, m antre, sa m fè m benyen, m konnen m gen ti pen m anndan pou m manje. Lè m ale m chache pen m pa jwenn pen. Willy pran l. Ou wè Willy sa w ap gade a, e pa tout li sa. Monchè pen an men non. E pa tout li sa. M ap fè ti dyalòg la. Wa imajine w. On nèg nan kay ansanm avè w, nèg la ap travay, li di w konsa tout tan li pa pase eksperyans, li pa ka peye kay. E tandiske nenpòt sa w mete, anyen pa rete. Willy, gon lòt kouzen nan kò frè m, menm si w te fè makèt pou 2000 riyal met nan kay la, Willy ansanm avèk kouzen nan, y ap manje sa nan yon pousyè segonn. Ay fout. Sa vle di 2 nèg sa yo, Wa visye tou epa tankou ou pa bezwen teke m non map pale a nèg la map pale a yon sitwayen dabò nèg la m pa rekonèt nèg la map pale avèl sa vle di epi w ka pa konn si son visye ou ye si son 100 nen ou ye Men Willy. Eskize frè m si w wè map joure sou ou. Sa misye di a la li serye. Bon bon tou la wè bagay monchè pa konn fè non men. Men non li di konsa Ou di toutan w pa pase eksperyans ou pap peye kay kòman? Ah bon m poko pase eksperyans kòman m fè pral peye kay la? An sa vle di ou konfime sa misye di an? Ou ou admèt ke fòk ou pase eksperyans avan ou peye kay Willy? Ah monchè bon m poko pase kisa m pral fè? Willy banm di w. Talè patnè. Ou se zanmi m vre. Nou sot Ayiti menm nou sot Ayiti menm lè. Men si ke wap viv nan kay avèk on nèg. Sa w chwazi pou zanmi w. Si ke wap viv nan kay avèk on nèg. Une fwa ke ou jwenn travay, ou sipoze peye kay la. John, men n ap gentan pale, men n ap gentan di w kòman bagay yo ye, men n ap gentan. Non, men imajine. Non, mèt pale avè l la, pale avè l pou m tande sa w ap di a 100 wont, 100 nen, pale avè l 100 santiman. M bezwen tande sa w ap di la tou mwen menm. Gade yon desepsyon w fè m pran la. Ale non. Yo zanmi pa pile m, pa pile m, kite m pale. Lèse m pale. Pa grate m. M pa nan sanwont avè l. Ou wè bon m di w, ou konn frè m, ou konn poukisa m fè sa, ou konn poukisa m fè sa devan w nan, se jis pou Willy kite sanwont. Monchè, antouka zanmi m mèsi. Frè pa m ou poko ka ale, kite m fin, kite m fin, kite m fin ba w reyalite. Kite m fin ba w reyalite nèg sa yo. Ou konn sa k bèl nan yo? Ou wè vizaj yo ba ou lè w wè yo nan lari a, e pa vizaj sa yo gen anndan kay vre tande. Tande sa m di w la frè m. Jan de sanwont sa yo, imaj yo ba w yo ba w lakay e pa imaj sa yo ba w nan lari. Antouka. Yo, chita monchè, men chita. Ki bò w ap di chita? Yo, nan, ale nou men. Ki bò w ap di chita? Ok, mèsi, mèsi, mèsi. Enben ok, pa gen pwoblèm non fanmi. Eskize m ankò. Non, pa gen danje. Enben ok, respè. Willy. Willy. Yo, ou ale vre men. Willy. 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 Kilè w ap kite sanwont? Willy, ou wè aswè a, tonnè boule m ou pap dòmi lakay la pou w pa ban m pen sa Willy. W ap ban mwen li, w ap ban mwen li. Si m fè w wont sa devan zanmi sa, ou konn poukisa m fè w wont lan, pou w pa refè sa ankò. Ou visye twòp. Konnen lè w nan anndan kay w ap viv ansanm a yon moun, sa w pa mete w pa foure men w ladan l, ou pa foure pat ou ladan l. John, ou fè m pran wont sa devan zanmi m sa vre. Ki sa misye ap vin di m la kounya? E zanmi w li ye, e pa zanmi m li ye? Bon m di w bagay, ou wè lè w konnen w gen zanmi ap vin lakay ou, achte bagay met lakay la pou zanmi manje, pa vin a zanmi lakay moun sou kont sou kont moun ki kap viv lakay la, ou visye twòp. Bon w ap teke m pou m pa di w ap teke m. Monchè bon m di w, bon m di w, wè, wè, bon m di w, m pa konnen, wè, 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 matcho fèt nan move fanmi. Pase matcho pa gen vizaj sa nou genyen an, ni matcho pa gen karaktè nou. Bann sanwont kote nou ye. Antouka, Willy, Bondye wè w tande. Sanwont kote w ye. Ou wè kay la, m ap mete w deyò lakay la wi. M garanti w m ap mete w deyò lakay la. Si matcho. Ou pa fè sa vre. Ou pa fè sa jan w fè m pran wont la la wi. Si matcho fè sa. Enben, kounya la w a vin jwenn mwen la a. M a kite w mete m deyò lakay la la jan w ap fonksyone a Willy. Visye kote w ye. Yo, sa misye gen tèt li anba konsa? Koze tchou. Yo men, ou konn bagay yo men. A yon zanmi m vin la men, John li parèt men. E m pran yon pen misye anndan, an mwen ba m bay misye, men misye fè m wont devan patnè a menn. Non misye t fè w travay sa menn? Ah monchè, m tèlman sezi la menn, m gen pwoblèm la wi. Ah, wè talè mwen bay nèg a tou non baz. Kot rès pen an? Bon m tou nèg a pran tout bagay yo, bon w ap di m pa t pran mwen non kòb si kot rès pen. Oh, bon m te bezwen bagay tou kot rès pen an frè m? Kòman w fè di m pa t al pran mwen? Non, pou w al mwen, ou te ka kite rès la la menn, fò m pran yon bagay tou. Misye batay avè m la menn, fè m wont menn, misye leve bay ou balans mwen ba menn. Yon rès ti bagay. Pase dwèt ou nan sa menn. Kontante menn, ou konn pwoblèm, ou konn pwoblèm nan menn. Yo, ou pa mwen pa bon menn, mwen pa bon anpil menn. Kote l achte konpa sa a? Chè m pa konnen menn, m ap fè djòlè m di patnè a kliyan menn, kliyan, kliyan menn, misye kraze, kraze figi mwen la menn. Ah, nèg sa tou lèd frè m, djòl li tou sal baz. Patnè sa vin la tèlman fre menn, misye tèlman fawouchè menn. M pa konn fè kwa sa misye yon lòt fwa ankò, yon pwochèn fwa non menn. Monchè John te John te pou te kase djòl ou. Non pwoblèm nan menn. Ou te ki rès pen an la pou mwen menn. Non m ap pile misye, li pa fè mòde patnè m ap pile misye, misye pale byen fò wi menn e mwen m ap pete m sove tèt mwen menn. Way avanyè kisa nèg sa t ap pale la frè m. Nèg sa kote w al lèd la frè m. Ki manti ou konnen m bay misye? M di e frè m nan, m di e nou k fè konpla, e nou k fè makèt la met anndan. Misye pa tande l pa wè menn. Nèg sa pran manje la se anba kabann tou pou nou pa manje. Wap tande koze. Non men John sa gen pwoblèm anndan li. Depi avwè menn pa gen manje k fèt anndan ou pa janm di anyen menn. Ah ou konnen mwen manje kay zanmi menn. Mwen m gen kay zanmi pou manje. Mwen m depi avwè nan restoran m manje baz. Mwen ou konn rezon k fè pa gen manje fèt anndan depi avwè? Li blende a kraze menn. Nèg yo pral kontribiye chak nèg ba yon ti mwayen pou nou ka ranplase blende a menn pou tout bagay vin nan nòmal yo menn. M ladann tou nan bay mwayen an? Tout nèg ki anndan menn. Oh, sa w di m la menn? Pa fè m bagay konsa monchè. Oh, a bon mwen menn pou achte blende pou fè manje met nan vant ou menn. Ayiti, a sa nou konn fè la Ayiti? E Ayiti ou ye la mèt la? Pa bay blendè sa nan eklere nou ye mesye. Blendè se bagay yo fè ji mesye. Bagay la kraze nou ou kache epis la amou tou wi. Ji ap fèt ladann, epis la la ap fèt ladann. Ou tande menn. Yo, chans ou jwenn, m pat gen, m pat jwenn li non baz. Yo, m ka joure w, wè, e gran frè m ou ye menn. Si w bezwen m alèz avè w pa vin ba m de bagay blendè sa ankò menn. Yo, bon pral fè m, kòm m gen m pale avèk Mak tou, ak kouzen m nan, ou konprann non menn. Al pale a Mak, mwen al pale a Mak wi. Ou pa pral fè m wont yon dezyèm fwa devan nèg yo menn, bon kote w sòti pase. Yo, ou anndan menn, sèl chodyè ou kontribye avèk nèg yo w achte menn. Ou konn tout bagay k anndan menn, sofa, tout bagay w ap dòmi menn, menm bagay w ap dòmi e pa ou k achte l menn. Kounye a pou m di w ti blendè menn, estomake menn. Ou fè tout kò m grate m la wi menn, nan fè bagay blendè sa w ap. Yo, ki mòd vi sa ou vin mennen isi a menn? Yo, men pa bliye menn, pa bliye Ayiti se ak men nou konn fè bagay yo menn. Sa fè nou pa pran men nou vin fè bagay yo mesye. Nou rache bagay a kouto menn. Hein? Avan yè gon chodyè ki bagay anndan an menn. M la m bay kòb. Tande, ou wè li nòmal pou rache l a kouto. Lè ou pran malèt ou sòti, kòm lè nèg yo konn gen pou l vin pale avè w menn pou yo pwopoze w sa, pou n achte blennde a. Si toutfwa ou pa chwazi achte l, w a pran malèt ou, kòm m gen pou m pale sa avèk Mak tou. Si toutfwa ou pa deside bay patisipasyon pa w la, w a sòti, w al rache l a men kote ou ka rache l a men an, nèg yo p ap vin pran sa nan men w baz. Bay 6 kreyòl sa nan men w baz. Si w pa ka bay patisipasyon pa w la menn. Nou pa sòti pou nou kite lajan nan menm anndan? Hein? Misye rèd menn. Aprè bay kòb anndan, kounye a nou tounen ap fè bagay blende lajan ankò. Kèt menn. Kote al pale a Mak li menn? Al pale a Mak. Ann ap fè bagay blende ankò menn. Men grèt m te fèt nan menm fanmi avè w menn. Se pa menm nèg avè w, m pa pou Etazini menn. Pa pou Etazini l ap viv menn. Dye sa louwe, m pa menm pa m pa menm papa avè w menn. Ou pa valiz ou, e se wè menm avè w m ye menn. Men ok menn, kòm m gen m pale a Mak menn aprè lè m fin pale a Mak m a tande vèsyon pa Mak la menn. Yo, wè kot frè m ou ye menn. Si nou ta sòti nou mèt sòti bay kala se mwen menm. M pa pral kite nèg yo pou nou, ok men. Ok. M lage men, m ale papa. Si w vle konvèsasyon anplis menn, pa pale m ap fè bagay blendè, ok. Chet menn, misye bay pwoblèm wi menn. Tout kò m grate menn. Nèg sa pa soti pou kite anyen nan men moun anndan menn. Nèg yo vouk pou chodyè menn, gade nèg yo vouk pou blendè menn. Kèt jere monchè. Kèt menn. Kèt menn. Fanm nan di m l ap vin la, m gen 4000 riyèl se yon kote, m pa ka retire ladan l. Kèt, m poko wè kisa pou m fè la. E m grangou, nèg yo ap manje nan restoran. Men gen ze la, pa gen epis. M tande nèg yo ap vin pale m de bagay blendè, m pa ka retire nan 4000 riyèl sa pou m achte blendè. Kèt, bagay yo konplike nan menm la. E m pa ka fè fanm nan rete, m renmen fanm nan, fò fanm nan vini. M pa wè kisa pou m fè la non. E fanm nan m pa vle pou fanm nan kite m menm. Fanm nan di m l ap vin la, m pa gon goud non. Kèt. Oh oh, sa sa ye la? Ah, mesye nèg isi a div tout bon vre. Oh! Pou nèg yo pran kòb yo achte anba tapi? Sa gen la menm? Zanmi m pa pale avè w non, epa w te la frè m? M te la, gen. Ah, m panse w pa t la wi tchou. Yo, menm kòb nèg ki pa pou w ap manyen tou men. Yo, sa sa regade w baz? Yo, men kòb la la menm. Depi w la e ka John ki mete l menm. Men kòb John la menm. Kòman misye fòkè menm, misye pa vin degrize m la menm. Li pa di fanmi m k ap manyen afè m menm. Depoze kòb Yo, sa sa gade w menm? E pa pa tout, m panse w pa la menm. E se pou kòb la ye zanmi. Bay vag zanmi. Kouzen m ap pale, se pou kòb la ye menm. Zanmi ban m vag. Men kòb John la menm. Yo, e pou John li ye mete l la menm. Talè ap di fanmi m k ap manyen kòb li. Yo, ki pwoblèm ou menm? Kisa w gen menm? Yo, met kòb John la menm. Ou konn kòman bouch misye sal? Yo, regle koze w, m ap regle koze m. Tande tchou. Yo, men kòb la la ban m deplase. Zanmi poze frè. Zanmi, kòm w ap anmède m pou m mete l la, m ap mete l la. Sa di mwen ki te pou anmède w pou te mete l la? Yo, m ap mete l la. Wè li? Devan je w m mete l la. Yo, met kòb John la, tande papa. Si yo pa wè l, w a vin di se mwen. Konbyen ou kwè kote li? M ale papa. Pa mwen pou bay pou. Li te lè li te tan. Bezwen kòb pou m al dèyè fanm nan, mwen la la di m konsa met kòb la. Oh, pa gen la menm. Mwen se sa k ap fèt menm. Yo, apa valiz ou al lekòl? Ah, nou pa janm dekouraje, baz. Sa k pase la menm? Monchè, yon frè m ap viv, man. Misye mete m deyò, man. Kote sa nan anpil, man. Ou konn jan brezilyen, man. Sa misye di la? Gen pwoblèm la. Wè ma valiz, man. Kèk ti bagay m gen ladan la. M chache yon nèg pou m fè vi a, man. Oh, oh! Yo, e menm bagay la m ap tire la tou, wi, man. M nan menm pwoblèm avè w, wi, man. Konnen, man. Epi sa k Yo, a monchè, man, e frè m ou ye, man. Sa w di m la, man? Sa k pi tris nan istwa a, man, se ke yon frè m ankò, man. Yo, m pa ba w manti, man. Mwen m p ap viv a frè m, man. E m ap viv a yon gran frè m. M di m p ap viv a frè m. A anpe kouzen nèg yo anndan, man. Nèg yo pa vle wè m anndan non, man. Yo, man, de Brezil, baz. M pa ba w manti, viv Brezil, afè bagay viv a frè a, man. Yon pwoblèm tèt chaje li ye, man. Travay, baz. Yo, m fèk aprann travay la, man. Nèg yo ap pede pase m mizè, man. Ap di pou m peye yon pakèt bagay anndan, man. Monchè, bil lan esansyèl fò w peye l, men jan nèg yo ap trip anndan an, baz, w ap peye bil men ou pa ka manje, ou pa ka fè anyen, baz, travay an ven, man. E tire m ap tire pase m wout la pase nèg yo pa fè manje anndan an, man. Konprann? Jodi a m pran lari, man, pou mwen sa k gen nan lari. E kay zanmi m ap manje, man. Kote w ap fè? Bon, e desann w ap desann, m ap moute, man. Non, men, ou wè m jis ap moute, m desann, m pa kote m fè, m jis enpav nan lari a, m kanpe, Bondye fè w voye sou wout mwen, baz. Men ou pa gen anyen nan valiz ou a menm? Monchè ou konnen ti rad, non m pa gen anyen baz, sèl ti rad katon makèt nèg yo pran sa menn, sèl ti rad m gen nan valiz la menn, n ap fè wout la baz. Kèt mesye de pa vanyan mesye m chita la map manje nan restoran menn bagay manje nan restoran sa pa bon pou mwen non menn ka menm gen tout bagay anndan kay la menn gen ze gen manje anndan epi poutan poutèt yon blenndè pou m fè epis sèlman m pa ka manje mwen m chita map gaspiye mezi ti monnen m genyen nan manje nan restoran menn. Kèt mesye, bagay la rèd mesye. E, atansyon. Ta sanble mwen t mal wè pito. Pase m pa ta ka kwè yon nèg ta vin foure men nan kòb mwen an la. Pral gen rèl si yon nèg ta foure men nan kòb mwen an mesye. Pral gen rèl. E mesye rele, rele, rele Watson pou mwen. Kèt mesye men telefòn Watson pa sone. Bon mesye rele Matthew pito. Ou konnen m pa gen katon makèt, m se m ap moute, m desann baz, m pa gen kote m fè. M oblije kanpe la menn, e Bondye voye sou wout mwen baz. E sa k pase menn, sa w ap fè mwen menn? Monchè, mesye, yo, m p ap ba w manti menn, nèg yo sitèlman, nèg yo gen defo anpil menn, ou pa gen katon makèt menn, kòman m pral fè avè w anndan menn? Non menn, m panse depi w pale a nèg yo, nèg yo ap konprann mwen baz, pa el Brezil baz. Ou wè nèg sa yo baz, yo pa ka fè konprann moun, bon mwen m anndan menn, m sou nan lari m ye menn. Non men, n ap eseye tante chans lan men, bay n ap eseye pale a nèg yo pou nou wè men. Ann eseye baz. Pa gen pwoblèm men, ann al lakay la. Mèsi anpil wi baz. Ann ale. Ya, anpil love wi. Imajine w sa fè 3 fwa m rele nèg la men li pa janm reponn apèl. Yo. Yo, sa k gen la frè m? Poze. E bon m di w non men, m te mete yon kòb anba tapi a sou tab la men, èske se ou k foure men w ladan l frè m? Oh, m pa ka foure men m nan kòb ou menn. Yo, m te andan m wè m ap nan kòb la menn. M ap fou pa al mande mak deyò misye la nan pil. Monchè bwòdè, pèmèt m di w sa, w pa gen bon moun nan fanmi w menm. Si Mak te ka gen mwayen li jwenn yon kòb anba tapi a, e pa li k te mete l, li fouye zago l nan kòb sa bwòdè. Men chèf Mak la sanwont vre. Monchè map tann li vini. Kòm mwen m pa wèl anndan kay la la zanmi. M ap tann li vini. E swa l bat mwen oubyen m bat li aswè a pou kòb mwen. M pale w frè m, m pa kache voye di w sa. Aprè sa zanmi, vye sanwont sa ou gen nan fanmi w nan, wè si w ta retire non w nan pami sanwont sa yo frè m. E sa m t ap di w zanmi w mèt ale frè m. Ala nèg fout sanwont twòp menn. Yo m pa gen anyen m ap di avè l non menn. Lè w imajine w e ou t gen sanwont nan fanmi w kò di m pral pale avè l. Sa m konnen m pral di avè l frè m. Yo on nèg ki konn abitye pran fwa pale konsa menn. Non mwen m pa pale avè w kòmsi se ou k abitye pran l men depi ou pa konnen depi w gen vòlò nan fanmi w ou menm e vòlò w ye tou. Ok zanmi. Respè frè m. Antre non antre. Yo antre non chita alèz kò la. Mwen antre non antre alèz. Yon sa ki la menm, nou se m ba w la men ou pa pran non. Monchè, e a misye m kwaze devan an la menm sa. Eksplike m yon piti pwoblèm li genyen la menm. M vini a misye la, ou konprann. M arete misye nan lari a, jan misye ap pale avè m la menm. M bezwen sa anpil pou misye wi menn. Sa w panse menm? Eksplike, eksplike pawòl ou a pi klè. M poko janm konprann sa w ap di a. Pale pi klè pou m konprann. Non, bon. Finalman, bon m redi w li ankò. Ou konprann? E, misye, m kwaze a misye nan lari a deyò a la. Egzakteman. Ou ba misye antre 3 an misye ye menm. Misye di m bagay yo pa bon pou li, bon, li nan lari a li ye, yo mete l deyò, bagay sa yo. M tou pran misye m vin la avè l. Lè Mathieu t ap vin avè w la, fanmi, li te di w se nan òfelina l t ap vin mete w. Non monchè, ou a vin mete l pwoblèm. Kounye a ou menm w al chache yon lòt nan lari a, vin met nan òfelina a toujou. Non, bon, misye ap dòmi sou kote m nan sou ti kabann pa m nan avè m menn. Ou a vin mete pwoblèm non menn. E alèz ou twò alèz? Monchè, patnè m, se bon m byen di w menn. Monchè, se avèk yon frè m t ap viv menn. Sa vrèman tris baz. Epi m ap viv a misye menn, jan misye ap bouje a, se pa, pwoblèm nan se pa mwen menm, se misye nan misye pwoblèm nan ye. Epi m jis ap pran moute pran desann, m pa wè kote m fè menn. Epi m kanpe bò lari a, m kontre avè frè sa menn. E misye, m esplike l istwa a, e misye di m li gon frè l, gran frè l la ap viv, li oblije rive avè l lakay la. Men li te gentan di m li pa konnen si w ap aksepte men. Men kote li gon ti kabann l ap dòmi, m ka toujou avè l. Men sa pa vle di m ap fè tout tan m la men. Men nou ka toujou kenbe m pou de twa jou epi sa ofiramezi sa a chanje men. M panse w a ka konprann men. Bagay nan Brezil e konsa sa ye men. Sa m ap konprann nan. Sa vle di, li menm li vin viv an sanwont, ou menm ou sot kote w soti, pou w pa peye kay, yo flanke w deyò tou. Ou vin viv nan menm sanwont la ansanm avè l. Zanmi, ou wè misye w ap gade la fanmi, kòm ou poko konn misye bon m fè yon ti pale w de li. Ou wè kote w wè l la la? Li p ap peye kay. Lè pou katon manje a vini, li gon ti monnen sou li, li dechifre l, li pran pi fò ladan l. Kounya la, ou menm ou sot kote w soti, ou vin ranpliye pwoblèm nan, pa vre? Non, fò pa di sa menm. Fanmi, bon m di w yon bagay, bon m di w yon bagay ki trè senp. Yo pa di w m t ap fòme òfelina, oke? Si m t ap fòme òfelina, e m t ap met, m t ap kòmsi, m t ap mache, m t ap mache bay nouvèl la nan tout peyi a, m gen òfelina la, pou nou vin manje lè nou bezwen manje, pou nou vin bwè lè nou bezwen vin bwè, pou nou vin alèz lè nou bezwen alèz, pou nou vin kouche lè nou bezwen kouche. John, twòp pawòl. Fanmi, yo, zanmi, silvouplè, met bagay w a deyò mwen, tande fanmi.